M vin achte timoun. Kòman nou ye, kòman nou ye? M vin achte. M vin achte bagay pou mete sou mwen. Wè bèl bagay. Bèl soulye. Bèl kilòt. Gen wi timoun. Bèl soutyen. Bèl pantalèt. Bèl sapatiya. Sapatiya. La ropa. Anpil bèl bagay timoun. M vin achte. Qué linda. M vin achte timoun, kòman nou ye? M vin achte, m vin achte. Kòman nou ye timoun? Wè bèl bagay? Sa yo se bagay fredi pou timoun. Pou timoun. Sa yo se soutyen. Wè bèl bagay ki gen. M vin achte soutyen timoun. Vètman, souvètman. Pou m voye pou nou Ayiti, wi. Nou tande? Na di m sa nou vle ladan yo pou m voye pou nou. Nou konnen m renmen nou anpil. Na di m sa nou vle pou m voye pou nou timoun. Pase. Bèl bagay, bagay dòmi. Nou wè? Bagay dòmi. Bèl ti bagay timoun. Bèl ti bagay, se pa jwèt non. Bèl bagay. Bèl bagay. Men se bagay sa, e bagay pou vant moun ki gwo, pou fè vant ou plat. Men sa tou, depi vant ou gwo, ou mete yo pou fè vant ou plat. Pou fè vant ou plat, sa yo se bagay dòmi la. Gen tout sa w bezwen nan makèt la, nan bagay la, nan bagay chinwa yo, nan chin yo, chin, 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 chin. Nan chin yo, gen tout sa w gen bezwen. Nan chin, m bliye m t ap di makèt. Bagay sa yo pa vann nan makèt timoun. Malgre gen ti bagay w ap jwenn ladan yo, wi. Gen ti bagay sa yo w ap jwenn nan makèt. Men, vrèman sa yo pa vann nan makèt. Ouy, pantaleta, super. Epi, gen pantaleta tou ki bon pou moun ki gen gwo vant. Li yo fè vant ou plat. Sa yo se jwèt timoun. Nou wè, jwèt timoun. M souvan vin achte la bagay pou m mete sou mwen, pou m kale kò mwen. Bèl pantaleta. Mwen depi m antre sa m bliye m pa fè. Lakay mwen se sa, l pa manke pantaleta. Full. Full, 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 full. Wè timoun. E konsa. Bèl pantaleta. Bèl flè. Bèl ti bagay timoun, bèl ti bagay, bèl ti bagay. Na di m sa nou renmen, sa nou vle. Pou m voye pou nou. Ok. M ap kontinye. Bèl bagay. Bèl bagay. Sa yo se bagay pou timoun, jwèt timoun. Jwèt timoun. Ou menm ki gen timoun. N ap mache, n ap mache. Gen pou nou. Gen pou nou, sa se tablo. Bagay ou ka fè kay ou bèl. Ou ka fè kay ou bèl, sa yo se bagay lè fèt, blad. Lè fèt mari ou, lè fèt mennaj ou, lè fèt madanm ou, lè fèt zanmi. Gen tout pou sa, gen tout sa yo la. Wè bèl tablo. Bagay ou ka fè timoun kado. Wè gita. Lè ou gen yon ti fi oubyen yon ti gason ki ap prezante o tanp. Si w vle fè l yon kado, ou ka fè l kado sa. Bèl tablo. Wè, bèl tablo. Pou fout dekore kay ou, pou fè kay ou bèl. Toma. Wè. Bèl bagay, timoun. Bèl bagay. Bèl bagay, bèl bagay. Bèl bagay, bèl bagay. Fò m fè nou wè yo tout, timoun. Toma. Fò m fè nou wè yo tou. Wè. Sa se nounous. Gen moun ki si tèlman renmen nounous. Wi, gen moun ki si tèlman renmen nounous. Si yo te wè yo la. Bèl nounous. Èske nou wè? Sa se vè. Vaso. Nou wè? Bèl bagay, timoun. Bèl bagay. Pou fè kay ou bèl. Bèl ti miwa. Revèy. Wè, ke uy, muy linda. Bèl revèy. N a di m sa nou vle, timoun. Pou m voye yo pou nou. Kè bèl revèy. Pou fè kay ou bèl. Qué linda, qué bueno. Muy super. Wè. Bèl bagay, timoun, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Bèl bagay. Bèl bagay. Bèl bagay. Wè, sa se bale. Pou bale. Men kòman sa ye. Bagay sa yo rad pou chyen wi, timoun. Sa yo rad pou chyen. Ou kwè koze? Ou bwòs dan sa yo ka bon. Depi yo di yo bon. Ay. Byen. Bèl bagay, timoun. Bèl bagay, bèl bagay. Bèl bagay. Gen bwòs tèt pou moun ki gen cheve soup, genyen pou moun ki gen cheve ki di. Bèl bagay. Bèl bagay. Sa yo se moun ki gen men ouvri. Depi men ouvri, mete yo nan men ou, nan senti ou. Gen tout bagay, timoun, gen tout bagay. Gen tout bagay. Bèl bagay, timoun. Gad yon bèl miwa. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Oh, se pa miwa sa ye, non? Ah, miwa, wi, bèl miwa, timoun. Bèl miwa, bèl miwa. Wi, sa, depi ou mete l lakay ou, chanm kay ou vrèman leve. La, wi, la mochila. Toma, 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 toma. Bèl bagay, timoun. Bagay pou prepare gato. La mochila. La mochila. Timoun, bèl bagay. M pa kache di nou. Nan Chin yo souvan gen bèl bagay. Chin yo gen bèl bagay, bèl bagay. Chin yo gen bèl bagay. Bèl bagay, timoun. Gen pou nou, wi, timoun. M genlè pral bwote yo ale Ayiti. Nou tande? Pou m ouvri yon chin an Ayiti. M genlè pral ansanm avèk yo Ayiti, wi. M pral ouvri yon biznis Ayiti. Woy, nou pa rayi m non si se te vre. Gen moun ki ka konn se vre, wi. M poko ka fè bagay sa yo, papa. M timoun toujou. M poko ka fè bagay sa yo, timoun. Mwen poko ka fè bagay sa yo. Mwen poko ka fè bagay sa yo. Mwen poko ka fè bagay sa yo. Sa se bèl mont. Bèl mont. Sa yo se bèl mont timoun. Ok timoun, se te la ke nou rete ansanm avèk ti videyo a.